Se yon bèl toune. Men fen toune a, li fini an katastwòf. Sa k pase? Pandan m ap tcheke, m wè de ajan vin pran m. Y al avè m. Kounye a m tande yo mande m, nan mwa novanm nan, sa m te fè ak Maduro. M pa t pale ak Maduro. Men yo di non, non, sa pa enpòtan. Bon, kote Fanaafrik? Lè nou di kòman m al vizite Afrik, kounye a yo di m fò m di kisa m t ap di avèk chak moun m te rankontre avè l nan kontinan afriken an. M di m p ap pale. Kounye a di m gade, yo mete m nan yon sal, epi al pran lòt moun ki t avè m yo. E chèche yo pou vin avè yo. Aprè yo kite moun yo ale, yo di yo pa t ale, mwen yo kenbe m. Epi aswè vè minwi yo mennen m nan prizon. Se vè 8 è, 9 è mwen yo frape, yo di y ap voye yon amerikèn avè yo. E nou pa dakò sa. E kijan w entèprete sa k pase a? Kijan w entèprete l? M poko entèprete l non. Men se kounye a m konprann poukisa gen dirijan ki fè pran sou la. Men lè pou wè moun sa yo reyaji, konnen m frape yo fò. Kòman sa santi w? Santi w plis fòs nan konba a? Oh, jisteman m pral wè. Si w wè yo reyaji konsa, yo pran kou. Paske se yon desizyon nou pran pou Ayiti sòti nan sa l ye la. E m p ap kanpe la.